Na kounya yo, yo pa moun, yo sou do kay moun a minwi, 1è di maten, epi yo frekan, se pastè limena yo, limena, limena lougawou, pye yo plen riyèl, woy, anmwey, limena, limena, kote w? Te gon limena sot bat mwen talè a wi. Sa w genyen lepè? Sa w wè m genyen? Wè m ap kriye? M wè w kan pwòp gade m w ap fè figi tankou w ap fè je tankou moun ki pral transfòme. Paske m wè w pa konfòtab. Paske m pa mesye pral gade figi kranp. An e pa ou menm ki ta pran sa avè m anba a? Mwen menm menm, mwen menm menm. Gade retwovizè nan tèt ou. Wi, on retwovizè wi e alò? An, ou pa pa. E, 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 e! Desann men w. Pa leve men w tande, pa leve men w. Mòn kote w pral la mwen m wè men w anlè l ta rete. Wè nou rekwaze ankò. Wè m konn si jodi a e pa tiye m ap tiye w. Wè nou rekwaze. E pa ti tiye vre manman menm nan bon sanble a yon sòsyè. On nèg tankou pè Dò pa ka touye l non. Menm lè cheve w limen, m pa konn si e DH ap travay nan cheve w, m wè l limen tankou limyè, li pa ka nwa. M gen lenpresyon ke ou gon bagay nan kò w ki ka fè l nwa. Fè l nwa. Fè l nwa? Jan m wè cheve w ye la, menm lè m ta vide yon bokit dlo nwa ladan l, li p ap ka nwa. Al lekòl la tande, depi l grenn plop plop. M wè lepè sa depi m kwaze avè w, ou toujou panse ou ka kanpe sou fè zen. Ou panse ou ka fè zen? Poze w, ou twò piti toujou tande lepè. Non limenna pa lonje bwòs dan w nan figi m tande. E lonje m ap lonje l ba w pou te ka foubi dan w. M ba l w. E dan w m ap lonje l ba w pou te ka foubi. Gad pye limenna, moun al kòde. Gade l. Ou pa wè kanpe w menm, m wè w kanpe tankou igrèg nan kay domestik. Tankou w menm menm, ou pa gen paran, limenna dènye tan. Limenna la fin di mond. Sa sa m ye? Hey, lepè, pou sa w pa al chita yon kote pou reflechi a lavi w? Bon, pa reflechi a lavi w, a pantalon blan kanni sou ou an. Al panse a lanmò tande pitit. Al prepare sèkèy ou met la. Al prepare sèkèy ou met la. Mwen plis wè w sanble a lanmò wi men menm. Gade l, se sa ye la restan lanmò. Bon m ale kite la pou ou tande. Pito m ale. Ou wè epitou la pwochèn fwa. Depi m kwaze ansanm avè w ankò. E atansyon, poze w lepè, poze w. Poze w. Oh limenna. Poze w. Epi tou wè la pwochèn fwa, enhen. Woy, kounya. Ou pa konnen m. Enhen, fè m konnen w. Ou pa konnen m. Se paske dyab mwen pa anvi bwè san ki fè m pa di w la. Fè l bwè san cheri, tou achte san met la pou li. Limenna. E jou lanmò ki rive. Genlè e jou lanmò ba w la k rive. Ou gen pa konnen m. M bezwen konnen w mwen menm. Limenna deplase la tande. Fè m deplase. M ap wont mwen menm avè w kiyès k ap bay lòt la. Fè m deplase. Fè m deplase. Deplase la, pa gen pa konnen m. Bon m ale. Rechton. Lepè sa depi m kwaze avè l li toujou panse l ka domine m. Bon m wè m pa ta renmen kwaze ansanm avèk li. Wè m t ap fè wout anwa m p ap fè anwo ankò m ap retounen nan wout mwen. A feyton sa gentan soti, se sou zen. Oh, bagay malè mesye. Janm gade ti feyton sa bèl mesye se sou zen sa. Aha. Pandan zòn nan renmen gen zen men se sou zen cheri toujou. Ah. Shit. Jodi a jou m boze bò lakay mwen. Sistè boze m. Yo, gade ti feyton papa. Yo, jodi a pa jou zanmi mwen fè kaka menm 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 menm. Shit man. Pa tande mete yon G-Vens sou mwen menm. Yon G-Vens menm. Fòm ta pa mete yon bri papa menm. Oh. Yon misye te ban m yon SMS menm. Fòm ta rele misye menm lè se nan jou sa. Paske m pa tande mete w menm. Mwen bezwen misye papa. Se gon kamera, m ap bay mwen ti pwojè mwen menm. M se yon reyalizatè serye m se tou. Sèl bon mwen la. E m deja pa gen sans m reponn misye menm. Men pa reponn, m pa ta ka pa reponn misye tou non. Pwoblèm nan tou menn, tèlman gen fanm menn k ap mache plede ekri m toupatou menn, bagay sa yo menn. Li di m mèt tcheke reto Juvens pou Juvens AGS bagay sa menm. M ta tcheke reto papa menm. E gen de photoshoot fò reto ban mwen yo tou menm. Shit fò m tcheke misye papa menm. M ap ba misye li tande. M ka fè avanse m blo l non menn. E m gen pou m al filme bonè a. Men ti dam nan parèt konsa menn li sezi kamera a menn. E la l di a, men. Mwen t ap pran pòz jalouzi l, men, bagay la, l wè foto fanm sou telefòn mwen, sou kamera, bon, l pa te pran. Men misye pral di m dlo linèt la, bon, se domaj m p ap ka deplase. E m te gen nan dine a wi, men. Kyèt, sa m ta fè la menm? M ta rive kote l oubyen m ta tou fèmen telefòn nan pou m pa koute l? A de tout fason, bon. M ap tann apèl misye kanmenm. Mezanmi, gade yon peyi. Granmoun pa respekte timoun, timoun pa respekte granmoun. Bon, kot peyi sa prale? M gen lenpresyon ke si n ta mete tèt nou ansanm, n ap gen yon bon peyi. Men bon, ti peyi domaj, se pa sa k nan tèt moun yo, yo bezwen pati al nan lòt peyi, bagay. Bon, mwen menm konsèy m te ka bay jèn fi a, se yo ka al lekòl, yo ka bay peyi an, paske yon bon ti peyi konsa nou gen la, yon bèl ti peyi. Si nou tout met tèt nou ansanm, n ap bon. Nou pa ka ret divize, paske si nou ret divize, peyi an p ap janm ale, avanse. Toutotan nou toujou nan divizyon, peyi an p ap janm avanse, n ap toujou rete jan n ye an, e moun ap toujou gen lide pati pou yo kite peyi an pou y ale nan lòt peyi. Bon, m pa ka koute moun konsa. Plug la. Oh! Gad misye mesye! Yo! Kilè w vini? Kilè w vini? Yo! Pa di m vini lontan. Sa m ap di monchè. M pa janm kwaze w men. Gad yon tenten mesye, gad kijan misye wo mesye, kòmsi m pa devan misye wi. Ou te janm pa, ou te toujou pi wo pase w. Tenten sa k level ou menm. Sa gen, sa k regle menm. Koze menm, yo. Ti bagay se ameriken k ap regle. Ah ou konnen, n ap fè efò menn, paske fò fè efò menn. Yo poko ba w okenn nouvèl bò isi a non. Ah yo poko ban m nouvèl non men m tande ti pale tou piti konprann sa m di w la sa fè m di fòk mwen jwenn ou avèk balagwèl pou nou pa di kòman bò isi a ye. Byen kontan, e kapab se Bondye fè w kontan ansanm avè n. Wè bò isi a baz, bò isi a pyeje. Sa m di w la. Yo gon nèg ki rele Gègè ti nan nèg bò isi a baz. Misye mache rale zam sou moun, mache bay moun presyon misye rale zam sou moun monchè. Ban m presyon, fè gwo dekalaj e mwen menm pou kò m. M pa pè misye non. M gen pou m kwaze a misye m ap fè bra pou misye kanmenm. Bon, ban m di w bagay tou menn, misye pa konnen e piti bò isi an ye, men li pa konnen bò isi an leve tout bagay sa yo. Misye konnen monchè, yo m gon piti m konn ap vire ansanm avè l lè m bezwen achte de babòs bagay sa m konn voye piti a mwen. Bonswa manmi. Kòman w ye la? M la, la m pa wè w menm. M wè figi a ale, sa gen la? Epi sa gen la menm? Gen moun ki mouri? Konnen lapolis ap pede moun sa rete. Ah, ou konn kòman peyi a ye pitit, yon peyi tèt anba, menm ou menm tou ou pa mouri. Se pa paske w pi bon pase sa k ap mouri yo non, e paske Bondye fè w gras, se sa fè chak lè w leve lematen di Bondye mèsi pou sa l fè pou ou, pou fanmi w, paske e pa pi moun pi bon pase sa k ap mouri. Aktyèlman la, moun ap pede mouri, sa ap pede plis. Sa vle di, rete pou tèt sa ki sa cheri. Paske ou konnen, e travay y ap travay, yo pa ann afè. Ban m di w, inosan peye pou koupab kounya. Ou twonpe sou li frè, ou konn sa k fè m di sa menm? Paske wè depi lè piti yo bay pou balagrèl la te manke fou a papa, depi lè sa. Ou te pran nouvèl sa? Men bagay sa te oh! Yo, èske w poko gen kontwòl misye? Poko gen kontwòl misye menm monchè, okontrè menm se misye lakay misye m pral la menn, e lakay misye m pral ye menn. Misye bay ti ameriken l ap jere kounya bay, men kounya e gwo pantalon, gwo mayo. Ebyen ban m di w menn. Li di m toujou pale avè w. A monchè ou konn lontan pou sa menn, ameriken pou ameriken menn, paske jan peyi a ye la papa pa gen moun ki ta renmen ayisyen non frè. Ou te konn bagay lè ba la te manke fou nan bagay sa. Oh misye manke fou monchè. Okontrè mwen menm frè m fon poze sou bagay sa paske mwen menm jwe foutbòl anpil tou. Lè bagay sa frè, ba la fin pran pòz. Ba la di a wè, men manman la fin pran, men manman. Ladan pa gen le chwa. Tout moun reziyen a sa k ap fèt la. E sèl Bondye k ka di yon mo, nou pa ka di anyen nou menm. Sèl Bondye k konn sa k ap pase a. Nou menm nou pa konn sa k ap pase a. Se sa yo wè nou wè, men nou pa konn anyen. Sa vle di, sa fè pou reziyen cheri. Pa plis konn kòman vi a ye deja. Ok, pa janm vini. E pa ou ki ta vle l. Men ou konnen, kòmsi m ta vle Ayiti reviv ankò, Ayiti pa janm viv la. Ap gen yon nouvo Ayiti, wi sè sa, ap genyen, men n ap fò nou goumen anpil nou menm. E pa Ayiti non k pa bon. M kontan wè w papa, m kontan wè w anpil wi men. Yo, antouka papa, n ap fè pridan wi bro. Pridan li baz. Yo ok. Ebyen n ap pale men. Tou wi baz. Yeah, yeah baz. Kòb la misye, ti bagay ameriken l ap jere. Se nou k nan Ayiti a k pa bon paske e nou k ap fè. Antouka ou konnen. Apre sa kòman n ap fè? Nou la wi, fanmi ap gade. Poze. Byen pale wi. Lage sa yon cheri a paske mwen m pa wè menm. Ale menm, ale. Byen ok. Ala fi. Peyi a fini vre wi Letènèl. Moun ap mouri pil sou pil, ou pa ka pase, ou pa ka wè anyen. Moun ap mouri ou pa konn pou kisa. Moun ki fè yo pa janm fè yo di moun sa yo. M ap priye Bondye bagay sa fini. Bon, kote m fin fout avèk plòg lan la, m gen plòg la, m gen ba la, apre sa la baz se kè cho, mwen ap sou bif kounya, paske m gen moun avè m kounya, wè sa m di w. Yeah. M fin gade feyton sa la baz, m trè souse. Wè depi yo a, nenpòt kote m kwaze misye kounya mwen k ap takinen l, men m fin jwenn ba la, m fin jwenn plòg la, wè sa m di w lan, kounya m pral met misye cho. Map sou si map takinen misye jiskaske m plen figi misye a kout pwen. E jodi a menm fò m rankontre a misye. Ou konn sa map pale la, banm tou met kòm deyò. M sou bif jodi a la. Fò m kwaze a misye jodi a. Misye gon kal pou m ba li jodi a, pou m fè misye respekte gwo nèg, tonnè krazèt mwen. Map kwaze a misye jodi a, nenpòt jan. Toujou nan zòn sa, m pa nan kaka nan zòn sa non menm. Chak jou m nan zòn sa, m pa nan kaka mwen menm. Se fò m kwaze misye. E ou map chache la, e frè? E ou map chache la?